Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan! Jodi a nou kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a se yon ti pale sou vijinite. Nou pral wè ansanm kisa vijinite a ye, kilè yon fi vyèj, kisa yon imèn ye e konbyen tip imèn ki genyen. N ap mande w, si w fèk vin sou chanèl sa a, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Men si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la. Ret konekte, nou pral kòmanse. Nou pral retire anpil mi nan tèt ou jodi a sou koze vijinite sa. Ou menm sa w gen pou fè, se rale chèz ou, pran yon ti kaye, epi pran nòt. E pa bliye, pataje videyo sa ak kèk zanmi w pou ka pran nòt tou. Ann kòmanse. Kilè yon fi vyèj? Yon fi vyèj, se lè fi sa poko gen kenn peni ki antre anndan vajen l. Èske nou wè jan kesyon an reponn? Ann avanse. Konesans Zoom! M souvan tande y ap pale de imèn lè yon fi vyèj. Kisa sa ye menm? Imèn nan se yon peti manbràn, m kab di ti vyann pou pi klè, ki bare bouch bouboun fi an lè l fèt. Li a kèk santimèt nan antre bouboun nan. Tout moun pa gen menm fòm imèn. Se sa k pral koz gen fi se nan anpil redi pou imèn sa chire, konsa tou gen fi se flip flip epi imèn nan chire. Men lis kèk imèn ki pi koni. Imèn anilè. Se li menm majorite fi gen. Li gen yon ti twou nan mitan l. Imèn labye. Li gen yon ti fann tou dwat. Imèn semi-linè. Ouvèti w lan li yon ti kras laj. Imèn bride. Yon liy vyann kanpe tou dwat tankou se poto mitan nan bouboun nan. E l vrèman djanm. Imèn krible. Ti vyann nan, li chaje avèk anpil ti twou. Gen imèn an karèn, eksetera. Men sa n sot bay yo, se sa ki plis koni. San m p ap bliye, gen imèn klo tou. Lè tifi a pral rive nan laj pou l gen règ li, se lopital yo pral oblije al avè l pou yo ka fè yon espas nan mitan imèn nan pou li. Konsa tou, gen tifi ki fèt san bagay yo rele imèn nan. Lè yon fi ap pèdi vijinite l, èske l obligatwa pou l bay san? Ti pati sa a li vrèman enpòtan, se sa k fè m pral dousman ladan l. Nan majorite ka, depi imèn nan pete, l ap bay san. Men, sa depann de ki tip imèn moun nan genyen. Sa depann tou de jan gason an li menm li antre peni an nan vajen li. Konsa tou, sa pral depann de konbyen esèy moun sa fè. Nou wè kantite bagay mwen di? Sa vle di, zafè nèg k ap veye sou bagay y ap tann fi a bay san pou yo gade si l te vyèj ou pa a, bagay sa a pa alamòd mesye. Daprè estatistik, 50 pousan fi pèdi vijinite yo san yo pa bay menm yon gout san. Gen fi tou ki fèt ak yon imèn ki lach, ki fè li ka kase san l pa bay kenn san. Gen fi, toutotan l ap grandi, imèn nan ap dekonsantre. Gen fason tou ou menm gason ou ka pran vijinite fi a, menm san l p ap menm konnen. Note ti pati sa a mesye. Veso sangen ki nan chak imèn, li diferan. Gen fi ki konn pèdi li bay san tankou se bèf yo sot tiye. Konsa tou, gen imèn ki pòv an veso sangen. Gen fason ou kase l avèk on dousè, fi sa a li p ap konnen kenn doulè. Mezanmi nou an venteyinyèm syèk, sispann ak bagay depi fi a pa bay san sa a, li pa t vyèj vre. Sispann ak bagay sa a. Sa k koz konn gen doulè? Pa gen 100% gason ki gen pasyans pou pran vijinite yon fi avèk dousè. Paske nou menm gason, depi nou sou sa, sa k enpòtan pou nou, se jete dlo a. Dezyèm bagay ki koz sa, se pè. Pè sa, li vin seche vajen an. Epi pè sa, li kole nan tèt ou, pafwa menm peni an ou poko mete, ou wè fi a vole. Twazyèm rezon, se paske pafwa konn manke karès tou. Sa vin fè, vajen an li menm, li pa ka librifye. Katriyèm rezon an, m ap fè nou konnen ke deyò vajen an, li mwens sansib ke anndan vajen an. Sa vle di, toutotan peni an li menm li poko rantre anndan, li poko rive kote l dwe rive a, ap toujou gen doulè. Men imedyatman l rive, tout bagay ap oke. Gen moun ki konn ap di, èske se vre yon fi ka pèdi vijinite l nan monte cheval oubyen nan lòt bagay? Non! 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 Bagay monte cheval, pran so kabrit lè w te timoun sa a, tout sa yo nèt se blòf. Kite m di w, imèn nan, li byen konekte epi l pwoteje pa yon seri de gland ak anpe ti lèv. Donk medam, sispann blofe mesye yo silvouplè, avèk bagay m te pran so kabrit, m te tonbe sou cheval, sispann ak bagay sa a. Èske gen operasyon pou moun remete imèn? Wi, ak on 15 000 dola, yo ka fè sa pou ou, la a Sendomeng. Èske dwèt ka pèdi on fi? Yon dwèt p ap kapab. Men si w fouye twa dwèt, l ap fè on presyon sou imèn nan, menm si se pa ak 100 pousan. Èske karate, dans, ak lòt aktivite moun ap pratike ka fè l pèdi vijinite l? Wi. Pratike youn nan bagay sa yo chak jou ka vin desere imèn nan, pou m pa di kase l. Sa ka koz, nan lè peni an ap antre nan vajen an, li pa jwenn twò gwo obstak epi l antre byen fasil. Konbyen tan san dwe fè ap koule? Sa varye. Gen fi, li konn koupe depi lè l sou kabann nan, gen fi tou, li ka rive lakay akoz de san an yo kenbe l. Konsa tou, gen fi, san konn fè plizyè jou ap parèt nan kilòt li tankou se règ li genyen. Èske vijinite ka fè yon gason marye avè w? Wi, vijinite ka fè yon gason marye avè w, men li pa ka fè l rete avè w. Ou pa konn fè anyen epi w mete espwa w sou vijinite? Ou mèt kwè m, w ap divòse nan mwens ke 1 an. Dayè, 90 pousan nan nèg kounye a, yo p ap kouri dèyè yon fanm ki vyèj. Men, y ap kouri dèyè yon fi ki fidèl, ki respektyez. Fi k ap pran nan dlo diri a sou dife a e pote ba nou. Fi k ap pran 10 ti grenn pwa a sèl la pandan l ap fri a, li pote l ba nou an. E pa vre mesye? A ki laj yon fi ta dwe pèdi vijinite l? Li ta dwe ant 17 a 19 an. Domaj kounye a, depi timoun yo nan 13, 14 an, yo pèdi vijinite yo. Sa w dwe konnen? Ou ka ansent menm si w vyèj, paske gen espas pou spèm nan pase. Si w bay anpil san pandan w ap pèdi vijinite w, sa pa ka fè w anemi pou sa, paske san sa a li pa vrèman gen rapò avèk san kò a. Li se yon san ki la menm pou sa. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa a e nou swete ke videyo sa a li te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. N ap raple w sa, sou chèn sa a w ap jwenn yon videyo chak jou e w ap aprann anpil bagay ou pa t konnen. Si w fèk vin chanèl sa a, n ap mande w tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w kenbe la. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Mèsi anpil, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.